Bonjou, bonswa, madam e mesye, se Enfo Nou ki antre lakay ou. Enfo Nou antre pou li enfòme ou de tout sa k ap pase Ayiti ou a leksteryè. Enfo Nou fè ou konnen chak grenn mesaj, chak grenn kòmantè, chak grenn like ou kite sou yon videyo, Kouba djouboulout! Yon izin kontantman ouvè nan kè l pou l mache chèche enfo, lage dwòn li toupatou pou li enfòme w de sa k ap pase Ayiti ou a leksteryè. Nou konnen nan moman Ayiti ap sibi yon kriz politik. Enfo Nou pa vle rete de kote, li vle rete tou pre w pou li enfòme w. L ap fè w konnen yè samdi swa, gen yon gran kidnapin ki fèt nan vil la, donk m vle pale de kapital Pòtoprens la, kote ravisè yo leve 2 dominiken ak yon ayisyen, 2 nèg, 3 mesye sa yo se 3 mesye k ap travay nan pwodiksyon sinema. Nèg sa yo la pou yo choute videyo mizik ak feyton e anpil lòt bagay ki gen rapò ak videyo. N ap fè w konnen nèg sa yo t ap sòti nan sid peyi an. N ap fè w konnen plis presizeman nan Jakmèl, sid peyi a. Yo t ap sòti pou t antre Pòtoprens e mesye sa yo pa t pou kò yo. Nan machin yo te ye an, te gen 2 machin polis ki t ap sekirize yo, youn devan ou dèyè. Men, machin polisye yo pa t enpeche ravisè yo leve 2, 3 mesye yo ak tout machin yo pou antre nan baz yo ansanm avèk yo. E apre yo fin antre, fè konnen liberasyon nèg sa yo ap jwenn apre yo fin envesti 2 milyon dola pou lage yo. Apre yo pa envesti 2 milyon dola, se nad marinad, yon bal p ap pati, yo p ap libere. Anpil sektè nan Repiblik Dominiken fè konnen lajistis ayisyen ak otorite ayisyen dwe fè le nesesè pou bay nèg yo liberasyon pli vit ke posib. Ak anpil lòt rimè ki fè konnen Dominiken fè konnen si yo pa libere yo, sòlda dominiken ap pile sòl nou an pou vin pran nèg sa yo. Men nou konnen yon sòlda, an nou di antyèman lame yon peyi pa ka pile sòl yon lòt peyi, sa gen gwo sikonstans, gwo pèn a peye, fòk gen yon afwontman ki pou fèt pou len pile sòl lòt. Li pa osi fasil pou l fèt, men n ap rete trè trè update pou nou enfòme w de tout sa k ap pase de gran kidnapin sa nèg yo fè a. N ap kite kidnapin nan pou nou antre nan zafè prezidan. Nou konnen Ayiti ap dirije nan moman an pa 2 prezidan, ki se yon prezidan pwoklame pa lopozisyon di peyi e yon prezidan ki se prezidan peyi an, swadizan yon prezidan manda l fini, ki se Jovenel Moïse. Daprè opozisyon an, se paske manda prezidan Jovenel fini epi yo enstale yon youn ki pou ranplase l, ki se yon prezidan ki sòti nan Kou de kasasyon. E nou konnen lè pou yon prezidan, an di pou yon moun ranplase prezidan, se 2 moun ki primòdyal ki kapab ranplase l, yo 2 moun sa kapab sòti nan 2 kote. E ant li youn oubyen li yon lòt. Moun nan dwe sòti ki se prezidan chanm sena oubyen yon jij nan kou de kasasyon. Se sa nèg yo konnen ki fè yo enstale yon prezidan ki sòti nan kou de kasasyon. Donk prezidan sa a, li pral monte kabinè l. Donk ou konnen yon prezidan p ap ka fonksyone san kabinè. Fòk li gen kabinè l, li pral bezwen minis, l ap bezwen premye minis, l ap bezwen lòt e lòt ankò. Mwen menm nan sans sa e nan fason sa kesyon m ap poze tèt mwen, premye minis lan e ak prezidan an, opozisyon sa a se ki kote li pral enstale nan peyi an. Èske ap gen yon mizantant antre prezidan sa a ak prezidan Jovenel Moïse ki s on prezidan yo fè konnen manda l fini daprè konstitisyon an? Èske nèg sa yo ap gen yon antant pou yo chita sou menm tab oubyen menm biwo nan Palè Nasyonal? Oubyen èske nan semèn nan chak nan nèg yo ap gen 2 jou ou 3 jou oubyen sa k ap gen plis oubyen sa k p ap gen menm nan palè a? E sinon, èske ap gen yon dezyèm palè ki ap konstwi la pou prezidan opozisyon an? Nou wè nan ki katchouboumbe peyi nou an li tonbe. Jan nou te pwomèt ou an, nou la toupatou pou nou chèche e ranmase enfo pou nou pote pou ou e bon jan enfo. Lage dwòn nou toupatou sou tout kwen peyi a. Anvan nou al pi lwen, n ap fè w konnen maladi kowona li pa sispann e ou menm kèlkeswa kote ou ye, ou dwe trè veyatif, trè veyativ yon fason pou pwoteje tèt ou kont kowona. Yon ti avanse pou n fè yon ti analiz de tout sa k ap travèse nan peyi pa nou pa bò isit ki se Ayiti. Ayiti youn nan peyi ki pi pòv nan planèt la e ki pi mal. Youn nan peyi ke yo plase kòm andwa wouj. Yo menm ta entèdi anpil touris pou pa vizite l koz anpil zak malonèt ap fèt sou ti bout tè sa. Ebyen jan nou konnen l deja Ayiti se yon peyi ki pi pòv men se youn nan peyi nan mond lan la ki gen pi gwo bout tonton papa manman zam k ap dewoule ladan l k ap pase ladan l. Otorite peyi an fèmen bouch yo, pa janm di anyen serye kòm kwa ke nèg sa yo nan kontrebann ak zam k ap antre yo. Daprè analiz pa m, pou zam sa yo antre sou ti bout tè sa ki se Ayiti, ti bout tè papa nasyon an te batay pou li a. Ta sanble tout gwo bout tonton papa zam sa yo ak anpil lòt gwo minisyon pa antre sou sòl lan konsa konsa. S on mizantant antre Leta ak lòt anpil ti vagabon ki bay tèt yo non bandi ki ap lage latwoublay nan mitan sosyete a e nan mitan peyi a. Nou konnen gen de gran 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 am afe, se de am afe kote yo plase pou lame. E e pa nan tout ka, e pa tout lè lame ka pote yo. Ebyen se jan de minisyon sa yo de nos jours n ap wè nan men sòlda pa nou. E lè m pale de sòlda pa nou, m pa pale de polis tèt chat ak lame tèt chat nou gen pa bò isit ki pa menm gen 1000 jèn gason ladan l. N ap pale w de otorite ki bay tèt yo non bandi. Donk se nèg sa yo k ap bay latwoublay, se yo gen gwo bout tonton minisyon nan men yo, daprè mwen menm ak anpil lòt medya, se nèg sa yo ki otorite. Jan ke nou te wè l sot fèt tou dènyèman, kote ke vakabon, nou te kapab rele yo konsa, antre nan komisarya Gran Ravin nan, mete tout ti polis tèt chat deyò e pran tout minisyon. Nan yon entèvyou yon jounalis avèk chèf lan ke nou konnen ki se Ti Lapli t ap bay jounalis lan, li fè konnen li jwenn de gran gran minisyon nan komisarya sa. Daprè mwen menm, jan de minisyon sa yo li di li jwenn nan, e si se ta vre, konnen se yon kontrebann de li menm ak akolit li yo te fè pou yo te al depoze yo pou li, men se pa vrèman se mete li ta pral mete polisye yo deyò. Se jis paske li te bezwen minisyon l e se la yo te depoze l pou li, li te oblije al mete yo deyò pou pran l. E m ap fè w konnen te gen 2 nan polisye yo nèg sa yo te ba yo bwè yon lwil, apre yo fin bwè lwil lan, youn ladan yo pete kouri kite komisarya rann li kote pyès moun pa idantifye. E jiska mentnan, poko gen anyen ki di èske yo jwenn polisye sa apre k te fin bwè likid la, èske fanmi l te jwenn ni. N ap rete enfòme de tout sa k ap pase sou sòl lan pou nou fè w konnen Enfo Nou la, l ap travay, l ap kenbe w enfòme de tout sa k ap pase. Ou menm zanmi m ki te pran tan w ak san w gade videyo an, jan ke w konnen l deja, chak grenn like, chak grenn abone, chak pataj ou kite sou yon videyo. Kou badjou boulout. Yon izin kontantman ouvè nan kè n pou n pote enfo e chèche plis patou pa la pou ou. Jan ke nou te pwomèt ou an, yon lòt kadè nan yon lòt videyo, n ap rewè ankò.